Ayisyen toupatou, konplo a fò sou do n, pa gen pale met la. Annou mete nou ansanm, gason kou fanm vanyan konsekan. Tout asosyasyon alawonnbadè, vini ak pankat nou pou nou defann dwa manman nou, manman nou Ayiti cheri ki ann agoni paske gen yon pakèt bòt sou kou li. Yon bann asosyasyon ak yon bann nasyonalis serye, konpetan, konsekan, makonnen ak Voice of Haitians Living Abroad, Vwala, and Haiti Brigade Inc. Pou òganize yon gwo tonton mach k ap fèt jou k ap 18 me 2021 an nan Washington, DC. Depi l fè 10 è nan maten, mach la ap kòmanse pou rive 3 zè nan aprèmidi. Gentan pran adrès la, epi w a mande jou konje a nan travay ou aprè. Se nan Third Street Southwest Independence Avenue, Washington, DC. Wi, 18 me sa a, pa gen chita lakay ni al travay. Jou sa a, we gonna say to the American government, UN, OAS, and Core Group. Stop supporting violence, human rights violation, dictatorship and corruption in Haiti. Nou pa vle diktati, fòk tranzisyon an fèt pou n al nan demokrasi. Yes, we want true democracy. Do not alter our constitution. Pou plis enfòmasyon, kontakte 908 937 06 70, 862 215 64 79, 202 210 22 38, 609 356 60 45. 18 me sa a, fòk nou tout la pou n defann manman nou Ayiti ki ann agoni. Debou pou Ayiti! Debou pou Ayiti! Vwala!